Amen, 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 amen. Aprè midi an, nou retounen ankò. Se ti koze avèk Sè Nini, tounen vin jwenn Jezi. Senyè Dye etènèl, toupwisan, Dye damou, Dye de mizerikòd, nou tounen devan w aswè a pou nou mande w favè espesyal. Nou mande w tanpri, Senyè, fòme langaj nou. Prepare sa ou menm, Senyè, ou vle pou nou di. Pa kite nou di yon bagay ou menm ou pa t vle nou di. Nou prezante tèt nou devan w, Senyè. Nou mande w retire nou menm nan nou menm e mete ou menm nan nou menm. Nou priye w. Amèn. Aprèmidi an, nou pote yon ti koze pou ou, yon kesyon. Kesyon an di, èske w konnen kilès ki ènmi w? Oubyen m ta di w, kiyès ki ènmi w? Aprè kesyon an, n ap ajoute yon twazyèm liy pou ou. Chèche konnen kilès ki ènmi w. Nou pral medite dans le psaume 3. Alelouya. Nan psaume 3, pou nou di, pou chèche konnen kilès ki ènmi w. Sòm 3 di, konfyans nan Bondye. David t ap kouri pou Absalon, pwòp pitit li a. Gras Bondye avè w. Amèn. Li di, Senyè, ala anpil ènmi m yo anpil. Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil. Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil. Y ap di, A, Bondye p ap delivre m. Men, ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite, ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Ankò m di w, chèche konnen kiyès ki ènmi w. David t ap pale pou ènmi l. Mwen rele Senyè a ak tout fòs mwen. Mwen rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen. Paske Senyè a ap soutni mwen. Amèn. Amèn. Se te Sòm 3. Chèche konnen kilès ki ènmi w. Èske w konnen kilès ki ènmi w? Men si w ta twouve, si w ta resi jwenn kilès ki ènmi w, ebyen, David di w kisa pou fè, chèche Senyè a, chèche konnen l. Men gen yon bagay ki atire atansyon mwen. David te konnen Absalon te nan yon batay avè l. Absalon te fè anpil dega nan lavi papa l. Gras Bondye avè w. Li te vòlò pouvwa. Li fòme kan. Men, David, David, David rele, li di, konfyans mwen se nan Bondye li ye. Epi l mande Bondye, ènmi m yo anpil. Absalon, e te pitit David wi, byeneme. Absalon, paske m tande gen moun ki di, pitit ou pa ka ènmi w. Non, e pa vre. Madanm mari pa ka ènmi. Zanmi a zanmi pa ka ènmi. Se zanmi yo ye. Fidèl pastè legliz, gwoup priyè pa ka ènmi w. Konpayon jenou w pa ka ènmi w. Aswè a m vini pou m di w, kilè yon moun ènmi w? E sou kesyon nou ye aswè a. Kilè ou konnen yon moun se ènmi w? David dekouvri Absalon kòm ènmi li. Li vòlè pouvwa a. Nou sonje sa? Lame a leve dèyè Absalon, paske Absalon gentan fè tout ekip li kont papa l. Pou nou pa rete twò long, paske se pa etid n ap fè, Absalon kouche madanm David yo an plennè pou tout moun wè. Konbyen ènmi? Jan gason gen pwoblèm lè yon lòt gason touche madanm ni. Absalon fè tou sa. David vin rekonèt vrè ènmi li. Aswè a m ap di w konsa, gade, chèche konnen kiyès ki ènmi w. Gen moun ki konprann ènmi w se moun ou pa konnen, se yon etranje, se yon moun k ap pase lwen oubyen ki yon moun ou rankontre nan sipèmakèt la, oubyen ou t al nan foutbòl, ou te chita menm kote a avè l. Se moun ou rankontre nan travay la, kore kè a, paske moun sa li pa fanmi w, li pa zanmi w, li pa nan menm asanble avè w. Moun sa ou ka pè l paske ou pa konnen l. Men kòman yon moun ki pa konnen w, ou pa konnen ka ènmi w? E aprè midi an, nan emisyon sa, se di n ap di w chèche konn ènmi w. Yon moun ki pa konnen w, kòman l fè ka ènmi w? Nenpòt moun ki leve dèyè w pou l pèsekite w, gen yon moun pre ki dèyè l. Li gen yon bwa dèyè bannann li. Gen yon moun, gen yon asosye w, gen yon bon zanmi w, gen yon manm nan fanmi an ki pa vle wè w pwogrese. Li maske l dèyè yon moun ki pa konnen w pou l kapab fè w sa w ap fè a. Sa ka rive. Men le pli souvan, mwen di w ankò, vrè ènmi w se moun ki nan sen w. Se moun ki ansanm avè w. Moun k ap priye ansanm avè w la. Moun k ap ede w priye a. Moun k ap rele Jezi, Jezi, Jezi. Pa kite sa rive. Priye pou pèsekisyon, priye pou ènmi nou yo. Epi moun k ap priye pou ou a, se pi gwo ènmi. Paske nou rive nan yon moman, fò nou denonse, fò nou detekte. E fò nou fè w konnen, veye kò w. Paske genyen twòp mò, twòp gòl a men kretyen ap pran anndan legliz. Moun nan mèt ap griyen dan avè w, l ap ba w bon jan, epi je li, m ap di w sa. Li pa ri avè w vre, se nan je a dan l li griyen, men l pa ri. Kisa? Lòm, m p ap di an jeneral, men m ap di w, m te ka di Ayisyen, pa janm kite sa. Lote jou nou te pale, nou te mande, kite sa. Li lè pou nou kite ti kont yo. Pi pafwa, sa moun nan genyen avè w, li kenbe l andedan l lan, Anyen. Yon senp bagay. Epi pafwa ki moun, m ap pale klè pou konprann, e chak moun pou konprann, pou sispann al nan lari a, nan gran ri, travèse, vwayaje, pran avyon pou al chèche kiyès ki ènmi w. Vire je w sou bò kabann nan. Vire je w nan salon an. Ou ale twò lwen nan legliz la. Nan gwoup la, nan mizisyen yo. Paske pwoblèm ki genyen an se jalouzi ki koz yon moun vin ènmi w. Si w ap fè yon bagay, m pa di moun nan pa ka fè l, men piske w nan opozisyon, ou gen yon lòt moun ki ansanm avè w, k ap fè repetisyon ansanm avè w, k ap rantre sòti ansanm avè w, k ap pran, w ap ba l ray ansanm avè w, k ap bay blag ansanm avè w. Sa k pi danjere a, la k ap manje nan menm plat avè w. E sa David di wi, si se te yon moun ki pa t konnen m, ki te leve dèyè m nan, men se pwòp moun ki pral kay Bondye ansanm avè m. E pa mwen ki di l. Se pwòp moun k ap manje nan menm plat avè m, k ap pran lasentsèn nan menm gode avè m. Mwen men sa k fè m konn gen pwoblèm avèk moun yo. M pa plonmen yo di m bay, m pale bay, bay, bay twòp, bay, bay twòp. Men w konnen, fò nou pale aklè. Ou pa wè lasentsèn pa ka bay nan yon sèl gode ankò, yo pran pretèks. Gason Javo, ou konnen lè nou pale nou touche tout bagay. Se kowona, you know, se epidemi, e gen moun ki te malad. Bon, si se san Jezi w ap bwè. Oh, se vre, se vre, m pe. Fò w pran prekosyon. Fò w pran prekosyon. Ebyen, m vin di w, pandan w ap pran prekosyon pou w pa pran nan epidemi yo, nan kowona, nan tout dizide ki lage, ki ka touye moun, pou pwòpte, pou pirifye kò ou, pou pran swen tèt ou, ya, dakò. Si m pa dakò l, m a kouche kote l, pas. Oh, oh. Li pi alèz vrèman pou chak moun pran afè yo, ti ji yo nan gode yo. Men, se depi la pou nou wè kijan divizyon an fèt. Pa genyen lasentsèn nan koup ankò. Paske kisa? Nou tèlman vin se kwa? Nou tèlman vin wo. E pa sa nou t ap pale. Se di nou di w. Se mesaj la ki di l. Pou di, si se te moun ki pa t konnen mwen, men se moun k ap bwè nan menm koup, nan menm gode avè m. Ni gode dous la, gode amè a. Se menm li menm ki leve kont mwen. Pafwa ou wè moun nan nan legliz la, valè sèvis pastè a rann ou. Pastè a konn rive legliz an reta pou l al chèche w. Pou l vin lè w gon pwoblèm. Li mennen w lopital. Li kouri agoch, li kouri adwat avè w. Epi l sou jenou l, l ap priye pou ou, epi w gè avè l. Ou gen yon ti bagay, ou gon bagay, ou gon jalouzi kont e pa li menm ki te pou nan pozisyon. Bon, si se ou menm moun t ap tann pou te nan pozisyon pou sove nanm, pa gen yon grenn nanm, menm yon ka nanm pa t ap sove non. Ou wè jiskaprezan ou pa janm ka pare. Ou poko janm pare. Paske ou pa pran pawòl Bondye, ou pa mete pawòl Bondye an pratik. Ou pa ka bay sa ki deside avèk apèl Bondye rele li epi ou gen pwoblèm avè l. Ou poko janm wè gen moun ki chita nan yon ranje ban. Li anpeche tout ranje ban al bay lakòlèt. Ah, Ay, mwen pral mete bagay pou pastè. E pou pastè a mete. Mwen menm. Bon, ou p ap bay ofrann. Sa w al fè legliz? Alò, tout moun sa yo, se la wi m ap di nou, mezanmi, ouvè je nou pou nou konnen kiyès ki ènmi nou. Si yon moun rantre anndan legliz yon anj de Bondye, epi l rantre, l konnen se kont li vin chèche w. Li konnen se je l ap prente lòt sou ou. Se ènmi w li ye. Moun sa se ènmi w. Moun k ap di, pastè a sa e pou l regle zafè l. E machin, ou pa wè machin li. E nòmal. Se gason pwòp, se yon moun pwòp li ye. E pa li menm ki fè w pa genyen. Menm si pastè a pa t genyen machin sa l genyen an, ou pa t ap ka gen machin sa a ou menm. N ap pale, chèche konnen ki moun ki ènmi w. Paske nou konn ap mache avèk ènmi nou anba zèsèl nou, nou pa konnen. Gen moun, chèche konnen vrè zanmi w, vrè ènmi w ansanm. Chèche toulède, paske ou pral dekouvri pou konnen kiyès ki ènmi w, kilès ki zanmi w. Zanmi w, se sa, ti kont, ti pale, oubyen yon ti bagay, nou te byen, petèt pafwa nou te ka menm pwòch, nou te kondisip de klas, nou te travay menm kote, nou leve nan katye a ansanm, bon zanmi. Men lè yon ti bagay pase, ou pral konnen kiyès ki ènmi w ladan, kiyès ki pa ènmi w. Sa ki vrè ènmi w nan, tout sa w fè, li la, l ap gonfle, li prèske pete kankou yon bouloun w ap soufle. Li p ap di w anyen. Men sa ki vrè zanmi w lan, l ap sèlman di w, kounye a jan sa w gen la, m wè depi, m wè ou toujou gen yon kontwòl. Sa w gen la Maryàn? M ap okipe w, sa w gen la? Apa w pase w ap kenbe tèt ou byen rèd. Si w te wè jan w lèd lè w kenbe bouch ou konsa. Sa se vrè zanmi w. Se moun k ap chèche rete avè w, zanmi w. Li te mèt madanm ou wi. Madanm ou konn ènmi w, mari w konn ènmi w tou, pitit ou konn ènmi w. Bon, mande Bondye si w gen de twa pitit. W ap jwenn youn nan mitan an ki gen yon gwo haine nan kè l. Paske lòt la k ap rann ou sèvis la, li menm li p ap rann ou sèvis. Li rayi lòt la lè ou menm ou soti, ou rale yon bagay ba li. Lè ou pale avè l, lè nou pa konprann. Ouvè je nou tande paran yo, fanmi, legliz. Legliz! Legliz! Tout bagay yon fidèl genyen, menm si moun k ap voye l sou do, sou pye pastè a, li te ka ede l, li re-ede l ankò. Ou al jwenn pastè w non. O, w ap vin mande mwen al kot pastè w. Gason di avè w. E pa paske m gen pastè m ap pale. M p ap pale, ou pa gen pou kòmanse. Amen. Mwen vle di w, an jeneral, chèche konn kiyès ki zanmi w. Nan fanmi an. Matant, tonton, sè, frè, nyès, neve, nou tout ansanm. Chèche konnen kiyès ki ènmi w. Si w di yon bagay dèyè m, fò w ka di l devan m. Gen moun ki gen kont a moun pou ou, pou yon moun. Men si w gen kont avè m pou mari m, ou gen kont a yon moun pou mari w, mari ou, paske ou te wè, bon se zanmi w li ye, ou te wè l ap pale a mari w, ou va di, o ki bagay serye la ki genyen pou w ap pale m pa konnen an. Rantre nan konvèsasyon an. Ou pa bezwen al fè ènmi, paske lè w kenbe moun nan kè w, ou nan wout dirèk pou lanfè. E la m te bezwen vin avè w wi. Lè w kenbe yon moun nan kè w kòm yon ènmi, ou nan wout pou lanfè. Si w pa repanti, si w pa mande padon, si w pa retounen retire prizonye ki anndan w yo, Mwen di w konsa, aswè a. Lage, lage bagay la non. Èske n te konnen gen moun ki fache a moun, ki pran moun nan pou yon ènmi, moun nan li pa menm konnen l menm, paske l te wè l ap pale avèk yon moun, li menm li te gen yon bagay avè l? Moun l atake a pa konnen l non. Li pa konn poukisa non. Men, m te wè jan l ap pwochte entèl la. M gen avè l. Alò, poukisa m di tout sa? Mwen rive jis la. Se pou m ka di w konsa. Sispann pran priyè tèt anba. Bèl pawòl, bèl chan nan kè anfle. Si kè w anfle, pa priye pou mwen, pa chante pou mwen, pa vin legliz. Al tann lè ou. Paske si w pa padone, epi w ap chèche kont. Epi depi w pran Bib la, tout moun konn li. E sa a wi k pwoblèm nan. Tout moun konn li, tout moun konn chante, tout moun ka priye. Anglè kon fransè, kreyòl, yon moman la yo lage Jezi atè sou do w. Gade, mesaj sa a, pase l bay tout moun pou mwen. Pase l, pase bay, voye l bay, bay moun pou yo tande l. Paske m ta renmen tout moun pran yon kiyè ladan l pou nou ka kontinye travay sa nou n ap fè a. Fè l, pale, di lòt. Di lòt, repase l. Olye ou sèlman met, voye l jete, voye l nan telefòn yon lòt moun, voye l nan WhatsApp, voye l nan YouTube, voye l. Fè yo konprann pawòl Bondye pou nou ka, tout moun pou dekouvri vrè e move ènmi w, bon zanmi w, bon zanmi w, bon pitit ou, bon ansyen, bon, paske tout moun vle pou pi bon ke yon lòt. Ou ka pi bon ke yon lòt, paske tout moun ap fè efò, m ka fè l pi byen pase w. Ou ka aprann mwen ni, epi m fè l pi byen pase w, men m pa bezwen rayi w pou sa, ni ou menm ou pa bezwen rayi m pou sa. Ou pa bezwen gen, depi w rayi, ou jalou, ou ògeye, ou se yon boul ènmi ou ye. Ou pa gen okenn gren ki anndan w, okenn plant, okenn anyen jèm k ap jème ke jèm peche. Tout sa m ap di w yo, depi w kenbe moun nan kè w, ou gen haine. Ou pa konprann? Moun sa a, ou kenbe a, lage l. Padone l si se yon bagay li te fè w. Pale avè l. Pale a moun nan. Pote tèt ou ba li, m di nou sa deja. Rantre tounen legliz. Men pwoblèm ki genyen an, nou konn ap kondane, m ap di pastè yo sa, nou tout dam misyonè yo, m ap di nou sa, anpil fwa nou gen a moun ki kite legliz nou, epi moun ki anndan n ap dòlote l, epi se moun ki anndan k mete l deyò, moun ki anndan l pi mal ke moun ki ale a, se paske moun nan, li bay moun ki ale a twòp bagay, gen moun, m konnen, ki fè moun soti legliz epi li menm li chita dèyè l la, l ap voye moun ale. Gen de ban w rantre legliz, gen moun ki chita ladan l, ou pa ta dwe chita nan menm ban a moun sa. Ou konnen sa m ap di an. Paske sa l vin fè a, se mete moun deyò, se djòb satan ledyab li vin fè. Si n te konnen, moun ki kite asanble w, se li menm pou w t al dèyè, se li menm pou w t al rann vizit, se li menm pou w ta di, bon, sa k pase la, sè mama? A, m pa, o, o, sa k gen la? W ap wè, si w gen taktik, l ap tou di w, men sa entèl di m, kijan pou m ta vin pede chita anba bouch ou. Gras Bondye avè w. Gras Bondye avè w. E nou pa t vini pou nou te vin nan tout bagay sa yo, pou fè moun bagay. Men se te nan Sòm 3, nou wè, afè ènmi an, li pa soti lwen. Moun lwen. Moun lwen. pa ka ènmi w. Li se yon etranje pou ou, men li pa ènmi w. Moun ki ènmi w, se moun ki nan sen w, se moun ki avè w, se moun ki konnen w, se moun ou pataje pawòl avè l, se li menm ki kapab ènmi w. N ap chante Som 3 pou ou nan yon ti kouplè, mezi sa nou ka fè, gras Bondye avè w, pou nou fè kè w kontan. E m ap chante pou ou. M ap chante, ou konnen, ou konnen, ou konnen nou gen bèl vwa. Pa piga moun rayi m la, non. Se entèl, piga ou vin rayi m la paske m ap chante, ou pa ka chante. M pa ènmi avè w pou sa. Ann ale, Sè Nini. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude s'élève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix, je crie à l'Éternel. Il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Tande sa, m ap di l pou nou tout k ap tande. Je ne crains pas tous les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu vois par le jour tous mes ennemis. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Nou kontan, nou konnen m pa t konn chante. Nou konnen m pa t konn chante, sè entèl. Konn chante, tande, Bondye beni nou. Se te yon gwo koze, m te vin fè yon ti koze, men koze sa, li resi gwo koze pou nou. M pa t ka rete. Rete avèk lapè Bondye. Ankò, chèche konnen kilès ki ènmi w. Pase yon trè bon aprèmidi, yon bòn nwit avèk Lesenyè. Se te Ti Koze avèk Sè Ninit. Tounen vin jwenn Jezi. Tounen.